Sòm, chapit 3. Konfyans nan Bondye. David t ap kouri pou Absalon, pitit li, lè li ekri sòm sa a. Senyè, ala anpil lènmi m yo anpil! Ala anpil moun k ap leve dèyè m yo anpil! Ala anpil moun k ap pale sou mwen yo anpil! Y ap di, A, Bondye p ap delivre l. Men ou menm, Senyè, w ap toujou pran defans mwen. W ap fè m genyen batay la. Ou p ap kite m wont devan lènmi m yo. Mwen rele Senyè a ak tout fòs mwen. Li rete sou mòn ki apa pou li a, li reponn mwen. Mwen kouche, mwen dòmi, mwen leve an byen, paske Senyè a ap soutni mwen. Mwen pa pè tout kalite moun sa yo ki sènen m toupatou. Leve non, Senyè, sove m non. Bondye mwen, ou bay tout lènmi m yo yon souflèt, ou kase dan mechan yo. Se ou menm sèl Senyè ki ka sove nou. Beni tout pèp ou a. Amèn.